Bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Èske nou anfòm? E jodi a m kontan ansanm avèk nou pou n kapab pote yon konsèy e pou ou menm ki deja lan yon relasyon. Ok? Defwa relasyon konn ap byen mache, men gen kèk moun ki konn vle kraze relasyon w. Ou konn ap byen viv avèk moun ke w ap viv lan. Gen kèk zanmi ki konn wè ke relasyon yo menm p ap mache menm jan e pa rapò de relasyon pa w la, ebyen menm pwòp zanmi sa gen dwa vini, li chache yon mwayen pou l kapab vini pou l kraze relasyon ansanm avèk moun ke w ap viv lan. Ebyen jodi an nou pote tout konsèy pou ou e tout metòd kòman ke ou menm pou kapab jere relasyon w avèk moun ke w renmen an. Ok, n ap pran yon ti poz, n ap retounen touswit. Ebyen nou retounen aprè poz lan e mèzami, ebyen jodi an nou vini pou nou kapab pataje kèlke ide ansanm avè w e pote kèlke metòd osi pou ou menm ki deja nan yon relasyon kòman pou kapab jere relasyon avèk moun ke w ap viv ansanm avè l la. Moun w ap viv ansanm avè l lan se ou menm ki rekonèt li. Ok, ou konn ak ki moun ke w ap viv. Se pa tout bagay ke yon moun rele w, li di w pou w arive al fè kouri kraze brize. Defwa ou konn ap byen viv ansanm avèk madanm ou oubyen mari w, ebyen pwòp zanmi e madanm ou gen dwa rele w li pote yon pawòl ba ou. Dekwa ke ou menm pou kapab arive al fè kont ansanm avèk madanm ou. Defwa fi an konn lakay lan byen pwòp, ou sòti ou kite l, ok, ou konn sòti ou kite l, li rete lakay li. Si l gon bagay pou l fè, li fè l. Aprè sa li rete tann ou. Oubyen si l gen pou l al travay, l al travay. Li konn pa menm sòti, ok, defwa moun nan konn pa menm sòti menm. Epi, ou gentan gen yon zanmi ki gentan wè ke madanm ou te byen lwen oubyen mari w te byen lwen. E defwa, ou menm k ap viv ansanm avèk moun sa a, ou konnen ki tip de moun li ye. Ou konnen l. Byen ke yo toujou di, moun pa janm fin konnen moun. Ok. Moun pa janm fin konnen moun vrèman se vre. Men gen de bagay ou gentan konnen moun w ap viv ansanm avè l la ou konn kisa l ka fè, ou konn kisa l p ap fè. Menm pwòp moun sa a k ap ba w konsèy, ki di w li te wè moun sa a tèl kote, poutan moun nan pa t menm kote ke l te di w li te wè moun nan vre. Aprè, lè w fin kraze brize ansanm avèk moun sa, ou fin arive fè yon diskisyon pou ryen ansanm avèk moun sa, se aprè ou menm ou gen dwa ap reflechi, ou fin fè moun sa yon bagay, ou di non, ou pa t sipoze fè l. Men avan ke ou kouri kraze brize, reflechi avan. Se pa tout moun ki renmen byen pou ou. Ok. Defwa moun nan li menm lan relasyon pa l la, i konn viv kòm chen avèk chat. Ou menm dèske w ap byen viv avèk moun pa w la, enben pwòp zanmi sa li menm, li chache yon tout taktik dekwa ke li menm pou l kapab kraze relasyon sa. Defwa moun nan pa fè w anyen ki mal. Akoz de konsèy la zanmi an te rele w, li te ba ou a, ou menm ou pran konsèy sa ke l ba ou, ap ba w konsèy jis pou separe ansanm avèk moun ke w ap viv lan, san ke moun nan pa menm fè w anyen menm. San ke moun nan pa menm fè w anyen, w al tande konsèy nan men zanmi, arive fè w separe avèk li. Defwa w konn kouri separe ansanm avèk moun sa, lè w vin arive gen yon lòt moun lan vi w, moun sa k vin lan vi w lan se yon pwoblèm ke l ye pou ou. Ok, se yon pwoblèm ke l ye pou ou. Poutan, ou t ap byen viv ansanm avèk ti madanm ou, ou t ap byen viv avèk ti mari w, mennaj ou, ou t ap byen viv avè l, ou vin arive al pran konsèy jis pou kite l. E w byen konnen moun sa w ap viv ansanm avè l lan, defwa si moun sa al pa al travay, se lakay li l rete pou l rezoud sèvis li lakay li. Defwa, ou konn konnen ke moun sa li menm, li sòti moun nan la, li pa fè yon wonn pòt. E poutan, kou w rive w soti deyò a la w jwenn zanmi sa l di w konsa ke, e, entèl, e, m te kontre avèk madanm ou tèl kote oubyen m te kontre ansanm avèk mari w tèl kote. Poutan se pa janm vre. Enben frè m, zanmi m, frè m, sè m yo, gen anpil relasyon ki arive kraze konsa. Gen anpil relasyon ki arive kraze konsa. Defwa, moun nan li sensè ansanm avè w, li fidèl ansanm avèk ou. Men ou pa janm konprann li. Ou pa janm konprann ki sakrifis. Bonjour et bonsoir tout moun, nou gen heureux privilèj pou nou rantre lakay ou nan kad ribrik Levanjil Konesans ke Ministè Glwa Bondye pote pou ou. Non pa mwen se Ashley Alfred e jodi a nou pral pataje ansanm de bagay ki trè enstriktif. Mwen envite w rete ansanm avèk nou, ou pap gen pou regrèt. Jodi a nap gade ki enpòtans jèn genyen nan lavi yon kretyen. E poukisa? Se paske nou rann nou kont ke malgre jèn se yon aktivite ki trè repandi nan mond evanjelik la, men pa gen twòp moun ki konnen ni poukisa, nan ki sikonstans E kòman yon moun li menm li dwe jene? Se sa ke nou pral eseye gade ansanm, mwen envite w rete. Jodi a pou n kòmanse, n ap gade ki kote jèn nan li menm li sòti. Nou jwenn nan Egzòd, Moyiz se te premye moun ki te jene. Answit, vin genyen Eli, genyen Estè, genyen Danyèl ki te pase tan yo nan jèn nan Ansyen Testaman. Men nan Nouvo Testaman, genyen Jezi Kris, malgre ke li te 100% Dye e 100% òm, li te oblije jene avan ke li kòmanse ministè li. Answit, lè Jezi Kris ale, vin genyen disip Jezi yo ki vin jene. Sa fè n konprann ke pa gen ankenn tewolojyen, pa gen ankenn relijyon ki ka fè w konprann ke li pa enpòtan ankò pou jene. Poukisa? Paske Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Kounye a, an nou gade poukisa se yon obligasyon pou tout kretyen jene. Nou gen omwen twa rezon ke n ka gade ansanm. Premyèman, se paske nan Matye 6, vèsè 16, Jezi Kris ap pale epi li di, Lorsque vous jeûnez. Sa montre nou ke li te gentan atann ke n pral jene, li pa fè yon sipozisyon. Lorsque vous jeûnez. Dezyèm rezon ke n ka gade ansanm ki fè ke se yon obligasyon pou n jene, se paske nou menm lòm nou fòme de twa pati. Genyen nanm nou, se ladan ke nou retwouve entèlèk lan, pati entèlijans lan, emosyon e volonte. Genyen kò an, se yon anvlòp e se sa ki ladann nan ki detèmine valè l. Answit genyen lespri an ki dirèkteman konekte a Bondye. Men twa pati sa yo, ann dakò ke yo bezwen nouri. Kò an li menm, li nouri apati de sa w manje, de sa w bwè. Nanm nan li menm, li nouri atravè emosyon. Lespri an li menm, li nouri esansyèlman de sa ki sòti nan bouch Bondye. Donk, lè w jene, se yon sòt de terapi espirityèl, kote ke ou di w ap krisifye lachè. Paske nan Galat 5 vèsè 17, li di, Lespri li genyen des désirs contraires à ceux de la chair, e lachè li genyen des désirs ki kontrè à ceux de l'esprit. Donk, lè w jene, ou bay tèt ou obligasyon pou rete nan prezans Bondye. Kote ke ou vin devlope yon entimite avè l, ou vin kòmsi devlope yon entimite avè l, kote ke ou retire tèt ou nan yon seri de distraksyon ki te ka fè w pèdi, dekonekte avèk sous la. Lòt bagay ankò ki fè w kapab di ke ou sipoze jene, se paske Bondye, jan m sot di l la e ke jan n te mansyone l deja nan yon videyo Ministè Glwa Bondye, Bondye li se sous la. E lè w jene, ou vin mete tèt ou disponib pou resevwa de sous la. Tankou yon veso ki jwenn itilite l, se lè l ap sèvi. Men pou veso a li sèvi, fòk li genyen yon enstriman deja ki te devèse nan li. Donk nou menm ki se kretyen, ki se premye sa ke n rele pou n fè, se pou n enpakte. Se pou n jwe wòl limyè e sèl, fòk nou al kot sous la pou nou pwize, e se sa ke nou fè nan jèn, pou n kapab jwenn dekwa pou nou pote a lòt moun yo. Tankou yon pyebwa ki aple pou l pote fwi, li sipoze pwize nan rasin. rasin nan pou l jwenn dekwa pou l pwize eleman nitritif nan rasin nan, pou l jwenn dekwa pou li bay fwi. Lòt bagay ankò ke n ap genyen pou n gade jodi a, se diferan tip jèn ki genyen. Nou kapab jwenn plizyè. Sa k pral fè sa, se paske jèn li make absans total oubyen pasyèl de nouriti. Kalite jèn nou kapab jwenn se pasyèl, kote ke ou di tèt ou w ap manje pandan on pati nan jounen an. Dezyèm kalite jèn nou kapab jwenn se jèn de Danyèl, kote ke ou di pandan youn oubyen plizyè jou w ap manje fwi avèk legim sèlman. Twazyèm kalite jèn se jèn estanda, kote ke ou di w ap bwè dlo sèlman, men w pap manje. E dènye kalite jèn nan se jèn total ou absoli kote ke ou pap ni manje, ni bwè dlo. Men n ap ankouraje w si Bondye ta mete sou kè w pou fè tip de jèn sa, pa depase 3 jou, pa fè plis ke 3 jou. Lòt bagay ke w ta sipoze konnen sou jèn, se ke lè w ap jene, ou sipoze pase tan nan priyè. Pa sèlman fè l tounen yon grèv de fen, men w sipoze pase tan nan priyè, medite. Ou sipoze bwè plis dlo ke lanòmal. Ou sipoze evite fè egzèsis fizik ki twò entans, sitou si jèn nan li menm l ap dire. Answit, lè w ap jene, ou sipoze evite kèk bagay ki retire w nan prezans Bondye, kèk mizik, kèk espas ki vin kreye yon sous de distraksyon. Answit, lè w ap jene, ou sipoze genyen yon objektif ki kapab espirityèl oubyen materyèl, sa pral depan de kisa w ap viv ou menm nan lavi w. E pou n fini, n ap gade omwen 2 sous de benefis ke jèn li kapab pote pou ou. Premyèman, genyen benefis fizik yo. Lè w jene, ou pèdi pwa natirèlman. Answit, ou bay sistèm dijestif ou tan pou l rejenere. Answit, ou bay sistèm iminitè w tan pou l byen fonksyone. Answit, gen yon seri de toksin ki nan kò w, aprè yon peryòd de jèn, yo elimine. E gen kèk vye maladi tou, aprè yon peryòd de jèn, ki natirèlman ale. E benefis espirityèl ke w kapab retwouve nan jèn, se ke ou vini pi sansib a vwa Bondye, ou vini pi obeyisan, ou vin devlope plis lanmou, plis pasyon, ou pwize nan sous la, ou gen dekwa pou bay anviwònman w, ou vini grandi e ou pase de yon etap a yon etap. Se te yon ansanm de bagay ke n te genyen pou n te aprann ou jodi a, ou dimwens raple w. Mwen swete ke videyo sa te te yon benediksyon pou ou. Mwen ba w randevou a trè byento. Se te avèk ou Ministè Glwa Bondye. Senyè a beni w. Si sa ou sot gade a te yon benediksyon pou ou, n ap ankouraje w like paj Facebook, Instagram, Twitter epi abòne ak chèn YouTube nou ki se Ministè Glwa Bondye. Pa bliye, klike sou ti klòch la pou w ka toujou resevwa tout dènye videyo nou yo. Tanpri, pataje l pou plis moun kapab wè l, paske lè ou fè sa, ou patisipe nan pwopaje levanjil Kris la. Ministè Glwa Bondye, pwomotè levanjil Wayòm Bondye a. Se pou Bondye beni w.